wè ou menm Dibengo, Dibengo, Dibanga, Dibango, Dibengo. Ou wè ou menm, si w ta yon pitit gason m, m pral esplike w kisa m t ap fè w. Si w ta yon pitit gason m, m t ap pran de men w, m t ap pran de pye w, m mare yo ansanm epi m lage w nan fon lamè. M pa bezwen konn kisa Ricky t ap fè avè w, men m konnen m t ap lage w nan fon lamè. Ou konn poukisa? Paske w twò sòt, ou se yon enbesil, ou se yon idyo, antanke yon timoun ki entelijan, men entelijans ou an ou pran l ou pase l anba pye w. Poukisa? Paske w ap koute yon pakèt Ayisyen santi kaka ki p ap itil ou yon mèd. Zanmi m, se youn nan meyè fason ou te kreye pou te retire tèt ou, pou te met tèt ou deyò. Ou se Afriken. Epi kanpe nan liy Afriken w epi se fini. Ou pa Ayisyen. Moun ap pale avè w pokipe w. Pale Afriken w. Yo vle w konnen w se Afriken. Yo pa konnen w se Afriken nan mouda w. Men kanpe nan liy Afriken w. Se youn nan meyè fason ou te kreye pou te retire tèt ou, pou te met tèt ou deyò. Men ou kite yon pakèt Ayisyen devye rèv ou. Ou kite yon pakèt Ayisyen devye w sou wout ou, yo devye rèv ou. Yon pakèt Ayisyen santi kaka ki p ap itil ou yon mèd. Oke. Ou te Afriken. Kounye a w pa Afriken ankò. Kounye a w vin Ayisyen. Kisa y ap ofri w? Antanke ti Ayisyen, antanke yon ti jèn, kisa yo gen pou yo ofri w yo menm? Èske w panse si w te parèt sou entènèt antanke yon ti Ayisyen, èske w panse yo t ap pete ba w santi? Yo pa t ap pete ba w santi. Se paske w parèt nan liy Afriken an ki fè w gen tout followers sa, ki fè tout nèt y ap mache dèyè w. Yo panse w te Afriken. Men kounye a yo fin konnen w pa Afriken ankò, m ap parye avè w zanmi m, m ap peye w lajan, tonnè kraze m! Paj ou a kanpe la, li p ap fè w pa kita ou pa nago. Paske yo fin konnen w se Ayisyen. Ayisyen pa sipòte Ayisyen! Ou imajine w si w te kanpe nan liy Afriken w nan, zanmi m pa ba w espas 1 an ankò w t ap miltimilyonè. E pa tankou ti Afriken la k t ap travay, epi misye vin pa nan travay ankò, kowona, tout moun al chita lakay yo, epi misye chita dèyè yon kamera, epi l ap fèmen l konsa sèlman. Epi l ap kale je l. Li pa janm pale, tonnè kraze m. Misye miltimilyonè, misye mache sou tapi wouj, tonnè boule m. Misye fòt ak tout gratis ki nan mond lan nèt, paske l se Afriken. M pa di w pou jete nasyonalite w. Mezanmi m kanpe nan liy ou a, se youn nan fason pou te met tèt ou deyò. Dèfwa Bondye ba w yon chans, ou kite chans la ale, ou pral di m wi, a monchè m jèn toujou, jèn toujou kisa? Dèfwa Bondye ba w yon sèl chans, epi pwofite chans ou a zanmi m. Tonnè kraze m, ou fè dlo kouri nan je m, tonnè boule m. Lè m gade m wè w sot nan eta parèy. W ap koute yon pakèt Ayisyen santi kaka k ap devye w sou wout ou. Sa y ap itil ou? Ayisyen pa ofri moun anyen non zanmi m, ke labou, ke dlo santi, ke fatra non. Ou imajine w kounye w rive la w kanpe la, yo p ap fè anyen pou ou non, antanke ti Ayisyen non. M t ap tande yon pakèt kaka k t ap pale, vye animatè tèt anba ki t ap prese k ap vin di misye konsa, o wi, o, o monchè kounye a w ap jete nasyonalite w, w ap pale yon vye fransè, sesi se lòt bò, bla bla bla. Jete nasyonalite, m tande n ap vin di misye, o wi, kote fyète, fyète kisa? M ka konprann nèg la se ayisyen, oke, m pa dakò kòmsi pou l ta jete nasyonalite l. Men oke, pa pale de fyète, fyète kisa? An m fyè dèske m se ayisyen epi m nan labou, m nan fatra, m nan dlo santi, m pa ka manje, m pa ka bwè, n ap pale de fyète, sa k fyète a menm? Bann kolangyèt manman nou. Misye tonnè boule m si l te pitit mwen m t ap fout li nan lamè tou vivan bay reken manje. Paske l twò sòt, li kite ayisyen k ap santi kaka k ap devye l sou wout li.